bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl sa. Sèl sèvis w ap rann nou se abòne ak chanèl la silvouplè. Abòne, paske lè ou abòne ou ede nou grandi epi pa bliye like epi kite yon kòmantè. Tanpri silvouplè abòne, abòne. Ou pap peye yon goud pou fè sa. Abòne silvouplè avan menm ou gade videyo sa. Ok, nou di w mèsi. Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou paj Plim Poul Lakay la. Jodi a nou pote yon videyo pou ou k ap pèmèt ou konprann kilè moun broadcast ou, kilè moun nan ekri w yon mesaj pèsonèl. Gade kote m antoure avèk ti bagay wouj yo, n ap wè yon klòch, sa vle di sa se yon broadcast. Depi yon moun ekri w yon mesaj, ou gade anba mesaj la ou wè ti klòch sa, sa vle di li ou pran nan broadcast. Si l gen 5 mennaj, li kreye yon gwoup pou yo, li annik lage mesaj la nan gwoup broadcast la, ebyen tout 5 mennaj yo jwenn li. Se konsa li ye. Ebyen gade nan lòt mesaj la, pa lòt bò, w ap wè pa gen ti klòch, sa vle di se 2 moun k ap konvèse, pa gen broadcast la. Men ti wouj la, li gen broadcast. Se konsa pou w kenbe lè malis kache. Ok, sonje abòne paj la, fè zanmi w abòne, paske chak jou nou vin ak yon lòt videyo ki pi resan. Jean José Joseph, Plim Poul Lakay.